Souvan fwa, se yon kesyon m toujou ap jwenn, kijan moun rich yo panse? An jeneral, moun rich ki arive bati anpil richès souvan devlope kèk fason panse ki diferan ak majorite moun. Sa pa vle di tout moun rich panse menm jan. Men, gen modèl ki parèt souvan, tankou li ka sa oubyen li ka pa sa. Fason ke yon moun rich ka panse, yo panse a long tèm. Yo pa sèlman chache lajan rapid. Yo konn fè sakrifis, sakrifis ki ka ede yo, sakrifis ki ka ede biznis yo grandi tankou nan vi pèsonèl yo, epi finansyèlman sa ede yo pou yo grandi, pou yo ka gen plis lajan. Youn nan bagay yo toujou renmen fè, tankou yo kwè nan sa anpil ki se envesti, bati biznis oswa aprann nouvo konpetans ki ka ede yo pi devan nan sa ke y ap antreprann. Menm jan moun pòv wè lajan kòm yon mwayen, men moun rich yo menm yo wè lajan kòm yon zouti pou devlope plis bagay toujou. Olye yo wè lajan sèlman pou depanse, yo itilize li plis pou kreye plis opòtinite, envestisman, ekip, teknoloji oswa pwojè ki ka grandi, kote yo ka fè plis lajan toujou. Moun rich, lè y ap fè yon bagay, yo kalkile l, sa vle di yo pran risk yo kalkile. Yo pa evite, sa pa vle di ke yo pa evite risk nèt, men yo eseye konprann risk la avan. Yo konn teste lide, se sa k fè tou w ap wè moun ki rich toujou gen lòt moun ki rich parèy yo pou yo pataje ide, pou yo pale de tout sa ke y ap antreprann. Konsa tou, yo aprann nan echèk yo epi yo adapte yo. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan avèk moun rich yo, se ke yo bay tan anpil valè. Anpil moun rich prefere depanse lajan pou ekonomize tan, paske yo wè tan kòm yon bagay ki pi limite. Yo konsantre yo sou rezoud pwoblèm. Souvan, richès vini lè ou ede anpil moun oswa lè ou kreye anpil bagay ki pou ba w lajan. Se poutèt sa, antreprenè yo toujou ap chache bezwen moun genyen. Kidonk, plis lajan yon moun genyen, se plis lajan yon antreprenè ka genyen, se plis lajan tou yon mèt biznis ka genyen. Yo aprann kontinyèlman. Moun ki gen lajan, yo pa janm asasye. Sa vle di ke yo pa janm met tèt yo nan pozisyon pou yo di sa yo genyen ase. Se sa k fè yo di ke yo aprann kontinyèlman. Moun sa yo toujou ap aprann. W ap wè moun sa yo, yo toujou ap fè nouvo eksperyans, y ap li liv, relasyon yo, nouvo teknoloji. Anpil ladan yo toujou ap aprann menm lè yo deja reyisi. E yon lòt bagay ankò, kidonk moun ki gen lajan yo, yo panse an tèm de aktif. Yo eseye posede bagay ki ka pote lajan sou tan, tankou biznis, aksyon, byen imobilye, pwopriyete entèlektyèl, elatriye. Yo kontwole emosyon yo pi byen nan desizyon finansye. Sa se youn nan bagay ki pi enpòtan avèk moun ki gen lajan. Nan fason ke yo panse tan yo, nan fason ke yo kontwole emosyon yo, kidonk depi se bagay ki gen avèk lajan, w ap wè moun sa yo toujou saj pou yo pran yon desizyon. Yo eseye pa pran desizyon sèlman sou laperèz oswa eksitasyon. Disiplin konte anpil. Sa pa vle di richès egal entèlijans oswa valè yon moun. Gen anpil moun ki saj, travayè, ak bon sans yo pa rich. Men, fason yon moun panse sou opòtinite, disiplin, ak tan ka enfliyanse rezilta finansye yo anpil. Si se jan de videyo sa w renmen, m ap mande w pou abòne, pou pataje l fè yon lòt moun wè. Nou pale de finans, nou pale de kilti, nou pale de teknoloji, tout bagay elatriye nan mond lan. Si se jan de videyo sa w renmen, kidonk guys, m ap mande nou pou nou abòne, pou nou pataje avèk yon lòt moun, pou yon lòt moun ka wè yon videyo konsa. Pa bliye pou abòne.